Depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès li ye deja. Se Youssef Markelly Pierre. Si se premye fwa ou tonbe sou yon videyo m, ebyen, ou pral jwenn satisfaksyon. Paske se sa m fè pi byen, satisfè moun, rezoud pwoblèm ke moun genyen avèk telefòn, ke l te sou WhatsApp, Facebook, YouTube. Paske se sa m fè pi byen, rezoud pwoblèm sa yo. Ebyen, men kisa l ye. Jodi a, kisa m pral fè pou ou la? M pral montre w kòman ou ka debloke tèt ou sou WhatsApp lè yon moun bloke w. Pa sezi! Byen fasil, m pral montre w kijan pou w jere sa. Rete, gade tout videyo a pou w wè kijan m pral fè sa byen rapid, byen fasil. W ap kapab fè l. Paske depi w ap swiv mwen, w ap ka fè sa byen. Se sa m fè pi byen, pote solisyon a tout pwoblèm ou genyen. Sa l ye, Facebook, Instagram, YouTube. Sa, pa gen manti nan sa. M jere sa yo trè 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 byen. Ebyen, ann ale nan WhatsApp. Ouvri WhatsApp ou. Ou prale nan paramèt la, ou deja konn ki kote. Se anlè adwat nan 3 ti pwen yo. Ou rantre nan paramèt ou. Ou ale nan kont. Lè ou rive nan kont, ou prale nan dènye opsyon an ki di supprimer mon compte. La, ou klike ladan l. Menm jan lè ou t ap kreye kont WhatsApp la, ou pral fè menm jan. Ou rantre nimewo, tout bagay pou di nan ki peyi, epi ou di supprimer compte. Ou wè depi ou siprime kont lan la, ou gentan fè premye pati a. Dezyèm pati a kisa l ye? Se reenstale WhatsApp ou ankò. Ou ale menm jan ou deskalga, ou download oubyen deskalga oubyen telechaje WhatsApp ou, epi ou reenstale WhatsApp la. Depi ou reenstale WhatsApp ou, tout moun ki te bloke w, ou debloke rapid, rapid, ou debloke. E sa m di w la, li fonksyone 100 pou 100 nòmal, reyèl. Pa gen manti nan sa. Si w kwè m se manti, eseye fè sa. Si w gen yon moun ki te bloke w, yon ti boubout, yon zanmi, yon fanmi, eseye fè sa, epi vin temwanye anba videyo m nan nan yon kòmantè. M ap tann ou. Se sa m fè pi byen, pote solisyon a pwoblèm ke ou te genyen. Ou gen pwoblèm Facebook, Instagram, YouTube, tcheke m, di m men sa w genyen, epi m ap fè yon videyo pou ou. Byen alèz. Se sa m fè pi byen, pote solisyon a pwoblèm ou gen a telefòn ou. Tchaw! N ap wè nan yon lòt videyo. Epi pa bliye ou konn sa pou fè deja. Abòne, pataje videyo a. Alèz!